an kachèt. Paske chak fwa ou tande lekòl ap fonksyone, y al fè gwo menas sou, antre gimè, sou radyo, e sou timoun yo, e nan kèk radyo, e pou fè timoun yo pa al lekòl, pou fè paran pa voye timoun lekòl, pou fè lekòl yo fèmen. Yo voye de moun tou al menase tout direksyon lekòl ki tante travay. Nou panse ke jodi a, nan yon sosyete modèn, nan yon sosyete demokratik, ebyen, tip de bagay sa yo pa kapab mache konsa. E fòk nou di tou, nan Lwès la tou, nou gade gen yon dam ki bay tout vi l nan zafè edikasyon, e sa fè nou mal. E maten an m te rele l, m pote senpati m ba li, m vle pale de madam Frantz Paul. Madam Frantz Paul, kolèj Kanapevè, kote nan lannwit 17 pou leve 18 novanm nan la, ebyen gen de moun, de bandi san fwa ni lwa, de kriminèl, ebyen ki ale badijonnen, ebyen lokal lekòl sa avèk ekskreman imen. E yo voye tout anndan l, de sachè d'excréments humains anndan lekòl la. Donk sa se yon bagay ki tris, se yon bagay ki grav, se yon bagay ki touche tout moun. E gen lòt kote tou, nou wè yo atake lekòl yo, pa egzanp, nan Sen Jan di Sid, e lise a ki nan zòn nan, yo sakaje l, nan Nò tou, yo atake lekòl. Donk nou panse ke nou pa ka, nou pa nan yon sosyete obskirantis, yon kote pou moun ap anpeche lekòl, menm lè moun gen nenpòt kalite revandikasyon ta dwe pase, fò ta respekte dwa timoun yo pou al lekòl. Mwen menm avèk ekip mwen nan ministè edikasyon nasyonal, direktè kabinè m, direksyon jeneral, tout direksyon teknik yo, nou deja pran anpil, gen direksyon planifikasyon tou. Nou, pandan m ap pale avè w la, nou deja fè 2 tip de travay pou n kapab pote remèd a sitiyasyon sa a. Premyèman, fòk lekòl la vin pran a 100 pou 100 nan tout kote. E se nan sans sa nou te rankontre avèk anpil responsab lekòl tou, e nan tout plimay, pou nou te pale avè yo. E yo te poze pwoblèm sekirite. E nan rankont sa tou, nou te gen avè nou wo eta majò lapolis la ki bay gwo garanti sekirite pou lekòl yo. E gen anpil ka darestasyon tou ki gentan fèt tou nan bagay sa. E de moun ki pral voye wòch sou lekòl oubyen ki pral bloke timoun pou yo pa al lekòl. Donk nan plizyè kote nan peyi a, ebyen gen anpil nan yo, e lapolis avèk lajistis deja mete yo anba kòd. Mentnan nou, de bagay nou fè yo ki on ti jan pratik pou repriz lekòl la. E premyèman, nou konnen si gen sa k ap travay depi le 9 septanm ki kontinye ap travay, gen sa ki te travay sèlman on semèn ou 2 semèn. Donk pandansetan pral gen egzamen, nou dwe gen egzamen, e egzamen leta a ki konsène tout peyi a, pa sèlman yon kategori lekòl. Se nan sans sa nou travay, nou fè on premye travay ki se on sòt de pwogram a konpetans minimal. Sa sa vle di? Kontrèman a sa on moun te kapab panse, lè nou di nou mete kanpe on pwogram a konpetans minimal la, sa vle di ke timoun nan ki te genyen 10 chapit pou l wè nan lekòl li, l ap toujou wè 10 chapit la. Men si l te dwe wè 10 chapit la nan 10 èdtan, li kapab wè l an 5 èdtan, e se menm tout 10 chapit la l ap wè san pa gen youn ki soti ladan l. Sa vle di, nou retire tout vye detay yo ki pa gen enpòtans lan pou mete aksan sur les idées essentielles. E se sa li dwe ye. Donk se sa nou rele yon pwogram a konpetans minimal e notamman pou klas degzamen yo. Li pa tèlman pou klas entèmedyè yo. Paske nan klas entèmedyè yo, gen mwayen pou kapab, ebyen, anfèt, rekonpanse sa yo te pèdi nan ane k ap vini an la, nan miz a nivo. E gen anpil lòt bagay tou ki fèt. Pa egzanp, nou travay tou nan nivo kalandriye. E pandan m ap pale avè w la, nou gen 2 kalandriye remanye. Donk, n ap tann sèlman pou lekòl la pran nòmalman a 100 pou 100 tout kote pou n konnen kiyès nan 2 kalandriye remanye sa yo n ap mete an aplikasyon. Donk, gen youn nan yo. Èske n ap kapab travèse nan. Se konsa, medam e mesye, m t ap fè nou tande kote ke minis edikasyon an pran diferan mezi pou pèmèt ke lekòl la li menm li redemare kòmsadwa. Kòm nou konnen sitiyasyon politik peyi a pèmèt ke timoun yo yo menm yo pa ka ale lekòl eksetera ki bay gwo kè sote. Nou pral fè w tande direktè OAVCT a li menm tou bò kote pa l ki mezi ki pran pou pèmèt ke transpò fèt. Ok, sa se direktè OAVCT a bò kote pa l ki t ap bay yon konferans de près konsènan kisa k pral fè. Pa gen gwo difikilte pou yo fonksyone nan peyi a pandan plis pase 9 semèn. Mwen vle pale sitou de pwopriyetè ak chofè gwo bis, kamyon, kamyonèt ak moto ki fè transpò piblik yo. Sitiyasyon sa a preyokipe nou anpil nan Direksyon Jeneral OAVCT, paske sa lakòz kliyantèl nou an dekapitalize. Se pou rezon sa a, Direksyon Jeneral OAVCT lanse jodi a yon espesyal renouvèlman polis asirans k ap kòmanse demen mèkredi 20 novanm 2019 la pou fini nan dat 20 desanm 2019 nan tout biwo OAVCT nan tout peyi a. M ap prezante nou tout avantaj Direksyon Jeneral OAVCT ap ofri kliyantèl la nan okazyon espesyal sa a. Tout moto ki dwe 2 lane e plis ap peye sèlman yon lane. Tout machin, tankou vwati, kamyonèt, djip, kamyon elatriye, ki dwe 3 lane e plis, ap peye sèlman 2 lane. M ap envite tout chofè ak pwopriyetè machin ak moto vin patisipe koulye a menm nan espesyal sa a. Pa tann dènye jou yo pou twò ta pa bare nou. Direksyon Jeneral OAVCT ankouraje tout pwopriyetè moto, vwati, kamyonèt, djip, kamyon elatriye pou yo vini pwofite de espesyal sa a pou yo pa regrèt paske lalwa sou sikilasyon yo pa pèmèt okenn machin sikile san asirans OAVCT. Se konsa, medam e mesye, nou t ap fè nou tande deklarasyon direktè jeneral OAVCT a ki se Fritznel Bernadin ki t ap pale sou kesyon mezi ke li pran pou yon espesyal li bay polis asirans k ap kòmanse 20 novanm e k ap fini 20 desanm bò kote ministè edikasyon nasyonal ki li menm li ki t ap bay yon seri de mezi pou pèmèt ke lekòl li menm li redemare. Kòm nou konnen se tout, si elèv yo pèdi yon ane lekòl, gen egzamen leta. An efè, timoun yo oblije patisipe avèk menm, anfèt, yo sipoze, se yon sèl egzamen leta li ye, menm si m konnen gen kote aryè peyi a, lekòl fonksyone nòmalman, men se nan kèk grann vil yo lekòl pa ka fonksyone. Men li menm di gen kèk lekòl nan kapital la kote ke yo voye kesyon de serimèn ladan yo. Se konsa nou t ap tande deklarasyon ke li menm li ta fè. Mèsi a ou menm ki t ap tande nou. Nou te vrèman pataje kèk enfòmasyon ke nou konnen piblik Nouvèl Ayiti Posib la. Nou te vrèman, nou te enfòme nou de sa k ap fèt, de sa k ap di nan lari an, kòman sitiyasyon an ap evolye, e nou la pou n enfòme piblik Nouvèl Ayiti Posib. Mèsi bokou a ou menm ki t ap tande n. Mèsi bokou a ou menm ki pran tan w pou gade nou e pou tande sa n ap di yo. Paske kòm nou toujou di, nou se jèn, nou vle ke peyi a pran ray devlopman. Ok? Menm si ke nou nan yon sitiyasyon kote ke entèlektyèl ki fè pati de peyi a, se yo menm ki divize peyi a. Nan kontèks ke yo konsyan ke peyi a pa dirije, men yo konsyan ke nou vyole konstitisyon an, yo konsyan ke yon fwa ke nou vyole konstitisyon an, se ke nou pa nan kesyon konstitisyon, yo prè ke pou mesye Jovenel demisyone pou pèmèt ke lavi reprann nan peyi a. E nou pa kwè ke se mesye Jovenel ki pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a se nou tout, se nou tout, e se nou tout ki pou chita ansanm pou pèmèt ke nou jwenn yon solisyon dirab k ap pèmèt ke jenerasyon fiti yo jwenn yon peyi meyè. Mèsi bokou, pa bliye abone chèn nan ki se Nouvèl Ayiti Posib. Bye bye.